trè byen ke kounye a la ou kapab di, e ki non w te kapab bay, ke se konsa fin kraze, donk la restore li. Men non an rete ki se Pon Nèf. Tout moun se Pon Nèf ke yo kenbe. Men tankou m di nou, pon an fin kraze, yo pa kwè, yo pa restore. Se yon plezi chak fwa nou jwenn opòtinite pou nou ka eseye pote yon nouvèl imaj pou ou. La nou di kote de antre Chada e nan Bannann. Ebyen, sa ke ou menm w ap eseye gade avèk nou an, sa se Pon Nèf, men prèske ki sanse fin kraze. Ki prèske fin depatcha. N ap eseye gade la se larivyè Odikap, larivyè Odikap nou konnen ki li menm transpòte dlo yo pou y al mete yo nan lanmè a, enben se la li menm li sanse vin debouche. Ebyen se li menm ki w ap eseye vi la, w ap gade nan ki sitiyasyon ke li menm li ankò retwouve l, ke sa li. M'en se nan peyi serye, e la ou t ap kwè se de bèl bagay ki ap fèt nèt, se pa pil fatra yo ke w t ap gade la, men se de bagay ki ekstraòdinè ke w t ap eseye gade la. E jan w ap swiv la avèk nou, nan pèmèt ke ou menm ou ka genyen tout reyalite a nan ki nivo ke salebrite a, epi nan ki nivo tou neglijans yo li menm yo rive nan nivo vil Kap Ayisyen. Ebyen sa se rivyè, larivyè, m ka di Odikap la, e ki pran dlo prèske sòti Milo, li pran dlo sòti Plèn di Nò, li pran dlo tou sòti lavil lan. Se ladann pi fò rigòl yo sanse jete dlo ladann li. Ebyen men nan ki eta ke li menm li ye, men nan ki movèz eta ke li menm li sanse twouve l nan moman sila yo w ap eseye gade. Paske se la ke yo jete fatra yo, yo vin jete tou majorite fatra prèske nan moun zòn nan. Lòt bò a w ap eseye gade a la, mòn nan se pou baryè boutèy, epi espas sa ki devan nou an la se nan bannann, se li menm ke w ap eseye gade. Avèk nou, zanmi entènot, nou la pou nou kapab pote tout dènyè nouvèl yo pou ou, jan ke ou menm w ap swiv li avèk nou. Nan peyi serye, madam, mesye, e nan peyi serye, m panse kanmenm la, se de espas ki t ap la pou ta fè de gwo konstriksyon, epi t ap gen de bèl konstriksyon ki te kapab fèt ladan li, pou te kapab atire touris pi plis. Ou t ap wè ke rivyè sa yo t ap pèmèt ke plizyè bato t ap ka sikile ladan li, gen moun ki t ap ka fè va e vyen ladan li, nòmalman jan li menm li ye. Men ki sanse jete oubyen ki sanse lage atè a, pèsòn yo menm pa voye zye sou yo, ni bò kote otorite yo, ni bò kote moun ki gen gwo mwayen nan men yo nan nivo depatman Nò a. Se paske li lage, li lage sou kont popilasyon an li menm ki amize yo jete fatra ladan yo, ki amize yo tou fè tout bagay salte ki menm ki la, ki gade. Pa bliye ke zòn sa ke ou menm w ap eseye gade an, ki pa abitye avèk vil Kap Ayisyen, la se rivyè a ki separe antre Chada epi nan Bannann. Li separe de lokalite sa yo ki pèmèt ke yo chak nan yon bò rivyè a. Men, m te kapab di, larivyè Odikap la, lè ke ou tande li devèse, li pote dlo anpil, sa konn kreye anpil danje e anpil gwo panik li menm li konn kreye bò kote popilasyon an. E yo pa rive drage rivyè a, paske rivyè a li menm li pa rive drage, w ap eseye gade kantite tè ki devan w lan la, si tout fwa ke li te drage, t ap gen yon netwayaj ki te ka fèt plizoumwen. E si tout fwa ke lapli ta di l ap deside fè yon semèn oubyen 4, 5 jou tonbe nan nivo Kap Ayisyen, w a imajine w ke rivyè a, larivyè a li menm ki sanse bouche, espas la ki sanse prèske fin plen avèk fatra, nan ki sitirasyon ke moun nan zòn sila, nan ki sitirasyon moun ki ap viv nan espas sa yo, yo menm y ap genyen pou yo twouve yo, zanmi entènot. Chak fwa nou jwenn opòtinite, nou ka toujou eseye vini avèk de bagay pou ou. Pandan nou vini avèk de bagay pou ou, swa ki pozitif oubyen swa ki negatif, menm si nou konnen imaj lan, li menm li pa reponn avèk kritè kote ki bèl, men la, se yon kote ke m panse moun ki gen gwo mwayen nan men yo, de moun ki gen mwayen ki trè efikas, sa vle di, La te kapab konstwi plizyè chèn otèl, li te kapab konstwi de plaj ladan li, paske se toujou menm rivyè a. Yo te kapab kreye tout dòt mwayen ki egziste pou pèmèt ke li menm li te kapab gade. E lè w ap eseye gade bèl vi sa a tou ki genyen nan mòn nan, ki anlè a baryè boutèy, nou wè paske se de mezonèt ki ladan yo, men pa gen de gran gran bilding ki ladan yo, pa de gen de grand, nou kapab di, de grand konstriksyon de non oubyen de san ki ladan yo ki pèmèt ke moun yo, yo menm, yo kapab eseye wè. E se yon nan espas tou ki trè vizyèl. Se yon nan espas ki trè vizyèl bò kote popilasyon an, paske la, jan w ap eseye gade l lan, sa se pon, paske ki fè va e vyen antre depatman Nòdès, antre depatman Sant, e poukwa pa nan kapital la, ou kapab pase sou menm pon sa a pou w kapab travèse pou w ale swa di kote de Lenbe, ou kapab ale swa di kote de Gonayiv, nan depatman Latibonit, nan depatman Nòdwès. Ebyen, jan ke w ap eseye gade l la, la, sa se pon travès la. Sa vle di tout kalite moun ki ap pase la a wè nivo salte sila sa yo ki nan nivo vil Kap Ayisyen ke otorite yo, yo menm, yo sanse neglije, yo pa pote atansyon avèk fòm deriv sila yo. N ap raple w ke espas sila ke ou menm w ap eseye gade a la, sa se espas ki te loje Chada 1, e se yon espas tou Leta li menm li te pran dispozisyon, li te kraze, men ki toujou sanse rete atè a, ki pa gen okenn konstriksyon ki fèt ladan l, jan ke w ap eseye gade la ki toujou rete atè a. Ebyen, n ap eseye gade toujou kontinye nan ki eta ke rivyè a li menm li ye, nan ki sitiyasyon ke rivyè a li menm li tonbe, jiska nos jours poko janm gen yon entèvansyon ki fèt, swa bò kote ministè anviwònman, swa bò kote, nou kapab di, sa ki wè avèk ministè enteryè, swa bò kote de touris tou, paske imedyatman w ap pale de touris, li dwe angaje pou gen pwòpte, pou gen bon bagay, pou pèmèt ke touris yo menm yo ka vini nan peyi a, yo kapab vin envesti e yo menm tou yo kapab vin gade peyi a, depanse de lajan ladan l. Men si tout fwa ke li nan nivo salte sa yo, sa vin pèmèt ke touris lan li menm li p ap ka vini vizite, touris la li menm tou li p ap ka vini nan nivo sitiyasyon sila yo. Èske se lajan ki pa genyen? Se gwo entèwogasyon paske gen dè milye, milye dola, dè milye, milye dola ki ap al jwenn moun ki pou al achte zam pou yo kapab tiye popilasyon an, dè milye, milye dola, moun ki ap pran yo al envesti yo nan lòt peyi, al achte kay nan lòt peyi, al fè de bagay nan lòt peyi. Ebyen, m panse lajan sa yo yo menm yo te kapab vini nan peyi a pou te kapab konstwi de bagay ki te kapab rann peyi a vin pi bèl, pou peyi a te kapab vin pi vivab. Men se pa la lajan sa yo yo menm yo sanse depanse, paske se anba tab lajan sa yo ap depanse, nan magouy lajan sa yo yo menm y ap depanse, sa ki wè avèk de bagay pozitif, men se pa sa ke yo menm yo genyen pou regle nan nivo peyi a. Yon gran pwojè konsa, mwen se Leta ayisyen li menm li ta di ke l ap chwazi, deside oubyen l ap envesti ladan l, se yonn nan pwojè ki te kapab antre Leta ayisyen dè santèn de dola ameriken, dè santèn de dola ameriken ki te kapab antre Leta e ki te kapab pote pi gwo opòtinite pou Leta pou pèmèt ke li menm li te kapab genyen lajan ki antre nan bwat li, lajan ki antre kòm taks, gen pi gwo devlopman ki te kapab fèt. Men jiska nos jours, sa yo, yo menm, yo toujou lage, yo lage sou kont Bondye bon, yo lage sou kont si Bondye vle, yo lage sou kont popilasyon an li menm ki pa gen gran mwayen nan men, ki jis ap gade jan tout moun ke ou menm y ap eseye gade avèk nou. Zanmi entènot, chak fwa nou jwenn opòtinite sa, nou toujou di se yon plezi. Menm si espas la li menm li pa favorab, men kanmenm nou vini avèk imaj la, ou menm wa va kòmante, ou menm wa va di kisa w panse, ou menm wa va bay reyaksyon pa w, kisa w panse, kisa w ta vle pou la te kapab devni zanmi entènot. Mèsi, se yon plezi.